Poukezen peyizan ak ti machan mouri, plizye dizen lot soti blese grav, se bilan yon aksidansi kilasyon ki fet nan moun menor. Se yon machin trespo piblik ki tap soti mafran ak divers madansara pou rentre nan vil Jeremie, malerezman ki peti fren nan moun sila. Leslie Voltaire pran fonksyon kom nouvo prezidant nan peyi d'Haïti nan kadyon seremoni ki te de oule an da vila d'akey. Li remplase nan pos sa Edgar Leblanc ki pat mette piel nan seremoni an avan menm yo te lance, li te ramase paket li kite espas la a koz ge troa konseye prezidentiel ki implike nan kesyon skandal korupsyon BNC Li mèm li di, li page kel, page kouraj, li page fos pou l'kampè pa mi moun sa yo. Li page kramp pa da moun sa yo nou espas pou l'atou. Ta le yo vole bous li, ta le yo brake l'toul pa nan raskonsa. Li te deplase l'kite espas la. E mèdam matmoazèl, zè mèsyè gen kolektif 30 janvye, ki mandè pou ke towa konseye presidansyèl yo quitté, depuis bien avant, eh bien, qu'on là, il a demandé Edgar Leblanc pour retirer col. Est-ce que chaque président qui montait, il a pris film fait si bout de temps, yo, après ça pour yo retirer yo. Donc, genre ça passait pour Edgar Leblanc à Leslie Voltaire. Est-ce que, mesdames, mademoiselles et messieurs, 7 avril, parce que c'est pour six mois, 7 avril 2025, se konsal pral pase tou, ou bien la valas pral kampe dan, yo ap tou kebe pou vwayo, man m konen la valas. Eske les li volte la pou 7 fevriye 2026, ou bien yo la pou jiska 2030, paske sa kap pase la pe pa isyen, lem vi reboul kristal, mwen mwen nou la pou 2030. Si nou pa deside, le rekampe, se 2030 la piye, map kleran sa mak nou. An tou ka, Mta vle, vin la, on mate pou mdi, eskize mpe pa isye bagay la chanje, yo fel vre. Me jiska prezan, freze se, mwen mpoko wè nou la pou 2026. Yon dosyen ap suiv depre, me sakite atire atensyon nou me chè ou kompatriot, se apre seremoni sa, lò ap gade imaj sa, me sak pa se ki fè ou fache kon sa, e ou met yo to akapè mèm kote. Waw, neg yo solide a freze se. Ha ha ha! Kabou la vek a ite, nou negyo solider Pep a isye Sa ou ge yo fache kon sa Me se yo instalasyon Fou diye Ou pa we ouais? Gade le stivol te brempla swen E komplo le kon sa se mwen menm ki ta Gechap la, se mwen menm ki ta prezident Alem kourisou la Alem kebon an kolet oh. Ati yon yon gen la Kade rote gaso an <laughs> Kade rote gaso an Bon diyo An se 5 mwa, mersi bokou. Se 5 mwa ou liye de 6 mwa. Adje, alat raka. Kade road te gason an kap bay presyon? Mè sal gen l'move kon sa. Ti tak ou chat kap veyman teg. I 6 pek, 6 pek. Tak ou chenk pete l'eglis. Kade vetile li menm. Vetile rete tou monstre. Pou, pou yon pa pose nou kesyon ti mèsyou? Bon konen, e, e, Gérald Gilles Memo Bali net lo baka fin ge kontrol li pe pa isyen. Mè se kwa l'istwa? Gade, mwen mse, se Smith, e Smith ki kebe mnen zeyan? Mè pou ki sa l'fache kon sa? Pou ki sa l'boude kon sa? Pou ki sa l'move kon sa? Pou ki sa rega sa? Kat jan kebe mel, mta pason, mta pason, mta pason, e, yo pren pouvo amnen mèm. Ouye, E mwen menm ki ta prezident alek ilè. Kade kampen <laughs> e gyo? Anjè. Eyy ala trakab ou la reka itè nan pe isi la. Ebyen fraze se bien emè. So Jan ke wap asiste ala. Se ke lesli Voltaire. Lesli Voltaire fraze se so bien emè. Pra pouvo a yè. Donk koun ya la nou pral rete tan pou nou konè. Ki sa ki pral pase? men, et gare le blan li menm li la, la bjou bon nan fos, e bon ti moun li ye, li pa nan koripsyon freze se bien eme, oke? Okay? Li pa nan koripsyon, li pa me li ansam avèk moun ki nan koripsyon, li kampe louen, li pa nan bay lan me ansam ak yo, li pa nan manje sou menm tab avèk yo, li pa nan bwèchampay ansam ak yo, li pa nan afe yo menm, li pa me lan ansam ak yo. Konseye ki nan koripsyon, set kèsyon de sire la men an, Beti zikonsal pala dan. Li pran distans li. E moun ki te metel la konsey la mande pou li kite l rapi do presto. Parete pa mi voleyo. Pase, si ou ka aksepte pou voleyo vote pou ka vin prezident, se ke ou pa diferan pa mi lot voleyo. Li retire kol nan bou yon an fraze -se, se bien eme. Bien ke, et gale blan se menm yo menm nan. Oui. Mdande moun na ap di, se baskel geti kal dinte. Dite ki kote. Ki kote, yon ta ale pou te monte konsey prezidentsel la. Se jama a ikwi, oui? fraze se. -se. Ou yon se karikom. Se pa yon menm antwo yo ki te pren responsabilite ou pou fon bagay nan. Se fose ou fason konplok te monte ki fawen gen konsey prezidentsel. Dinte nan ki sa. Donk, me chan komatriot, konmonte ka komprenn, pou te gen yon chef ki la, ki fe 15 mwa. Moun ap mouri, gen ap ransone moun, 3 fwa, moun nan departement la Tibonit, debake devan DDA, de de pou mande la polis, an al fe operasyon. Nou avon la polis ou devan DDA de nan manchet nou nou ge, nap fe sa nou ge pou nou fe ya. Se jous apre yon masak fin fèt, se lè sa, yon resipral vini ansem avèk materyèl, e yon tou vini ansem avèk yon responsab bolistou. Yon chanje sa ki te la, yon metè yon lot. Kou nya loti fèk vini, hein? ki vini nan helikopte, I pat pas son ton nan zon nan. Li pa konen espas la. Fwa ki li praten pou li chita pou let si diye zon nan. Fwa l'mache pale ansenman vek dis dat pou l'kompran zon nan tou. Avan menm yo chita pou planifiye pou monte yon plan. Le ou fin monte plan pe pa isyen, le sa ou prale cheshe zan. Se si nou konen nou pat pre pou nou tou pase al aksyon pou Trason egzamp sou gang yo. Pou ki sa tout kampay sa? Pou ki sa tout deploye, helikopter, tout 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 chan, la polis sa machin? Pou ki sa? Pou fe ki sa? Nou pa kapjwa es pou apèpla? La polis debake, populasyon weke, yo vini, premier minis debake, vini avèk, oh, medikaman, l'helikopter, monte desan, fè deklarasyon. Populasyon, an, Kel ouve yal di, mersi bon die, anfe nou pral ralonsouf. Jodi a fe koumien jou, depi gang fe masak sou popilasyon, nou sou 5 jou freze se. Sete 3 outob. E me kounyan la, gang yo dou yo pral fon dezyem masak, ki sak pral anpeche yo fel. E ki sak fe tou, yo kapab kampe pou di, yo pral fon dezyem masak. Se paske, Depi apre ou fin tou ye kage zon moun sa yo, poko chanm gwo repons proporsyonel ki bay. Se paske la polis poko atake yo, an nivou krim yo sot fe sou populasyon an. Pase si yo te getan tape yo, yo pata pe janm vwe nouvel. E kounya la, kesyo ka pose, se ki sa les otorite, yo pral fe pou stope gang yo. Pase depi yo dil yo ap fel, nou kon sa deja. Se le tak sou fulay, se le tak nan volen, se le tak kit avek, se le tak ki kite deran la rim nan tunel, dekwa kelke swa kote l pase sou la tebeni, pou yo wènel ge la rim, pou yo longe ti moso papye, ti moso sevyet bali, pou l sienel. Me gang nan depi yo dil ap fel, ap fel. Antre tan, gang anonse, yo pral masakre popilasyon an piret, paske poko jom kon repons ki baye,

Hmm. Degaje nou Nou met degaje nou Page problem nou met degaje nou <laughs> A la traka pou la ve kaite papa Li ekstremement important Pou nou fonti pale ansama vek medami Mouche, lem tap ga detwit sa Sa vle Si repons ke Dominique e sa Baye madame Dominique Dupuis El tout afe gen rezon Medama isen yo tambri Si nou nou peyi, me zami, nou wè li difisil pou nou, pou nou jwen souen sante. La nou an set pou nou fe pitit la, se mi zè na pase. Se si nou fon premye, fè mè bouboun nan koud li, chache kresik lou lage la dan, sou de pot bouboun nan me zami, sou del si spon fe pitit. Paske lò ap gade koman mèdame yo sou ling nan l'hôpital. E de pou malade la vre emilyasyon ou pa ou pralè chèche sou en santè. E gade l'hôpital ou kon rive si tout nan sa l'akouchman, ou jwen 70% mèdame haisyen yo, 30% dominiken. Li pa fè sens. nous douce, nous obéissant, chouchou nous toujours battre, pip, pip, en vant parler, l'aile, taper un bagaille, clap petit tomber. E et l'autre de nous sauter, battre la ria, nous fatiguer. Garçon en saute, faire maçon tout le fatigué. manger, pas manger, nous mangeons en pile. Et puis, l'enfant manger bagaille, la rubrique côté pour nous activer. Fond de côté pour nous mettre les puis Pip, pip, tomber. E souvan yo se kretien, yo dou kretien pa met kapot. Se kretien nou ye. Nou pa pren planin. Pase le wap gade, koman yo ap depote haisyen si, seman vek ti moun bon die papa. Ge maman kapdou li gesi, ge kapdou li gesi semen. Koman nou fe fay wampil kon sa? Koman nou fe fay wampil kon sa? Sou rive nan peyi moun yo sityasyon an difisil pou ou men moun an kouri ou ilegal. Moun pa ka chital ap fe ti moun met sou la te pou ap pase mizel pa fe sans. E defwa nou fe ti moun dominike yo pou mbiye di imigras yo pase yo pren papa defwa. Yo kon touye papa e pou men myo vin depoto lage nan peyi da iti apil ti moun sa ou. Ki son pral fe? Gason yo tou me zami nou me chan. Pase mkone nou ka kontrole ti likid la lèl pral tombe. Mè tou vie pye choset, chèchou mòso plastik, mare tèt bagay la. Mkone vyen nan vyen nan ap toujou dil pi dousme. Lò fin pral vyen nan vyen li, dousli dousli, bon fin rele ay, ay. E pou fin lage ti likid, ti likid sa, ou pral la koz. Yon ti moun pral fèt pou l'pase mizè, ou mechè. On yon selman wè la douse a pou tèt ou pou mouman pou pase de zi ou. Me son jè lè ti likid la to ban dan. Epi lè fòm sa vin gòs li vin fò pitit nan teritwa moun yon. Ou mè mou deja ilegal. Madèm nan ilegal kon yon. Ki stati ti moun sa pral gen? Ou fin bay tout san, ou fin bay tout nan mou tout enerji ou nan konstruksyon nan travay se domen. 30 an, 15 an, 20 an ou pase lòt boy. Epi yon bon maten, yon pran yon depote ou vin jete ti man nan peyi da iti. Ki avni ti moun sa? Qui a venu timoun? Combien ça peut coûter Des fois, on regarde qui humiliation l'humiliation apprend prend ensemble avec un Vous On pose cette question. Combien ça peut coûter Parce qu'il faut acheter pour le il faut acheter d'hyper, il faut acheter un paquet de bagages, il faut aller manger chaque jour. Des fois, on regarde le modèle d'humiliation qu'on prend à l'hôpital pendant que c'est là on pas fait sens. Ou besoin petite de mais gardez nous Créez de bonnes conditions pour faire timoun. Si ou men mou ilegal ou pa kap kreye deti ilegal sou teritwa moun yo, yo pap jem vle waw. E ou deja goun pa ket moun nan peyi da iti, ou pa ket dirijen volen, ou pa ket dirijen kap dechapi ye peyi ya, ki kote yon al konsti lot kote. Gado model repos yo sitwanyen dominike bay, yo menis afe etranje, se tris. Pou la di pa panike, pa panike. Neg politik nan peyi wyo yo. O mwen koun ya la, yo ap ge travay pou yo fe, yo ap pren responsabilite yo, an fe populasyon ayisyen nan, paske 10.000 chak semen se pa mes afer. Imagine ou freze se bieneme, pou kanti te moun ki gangou nan peyi ya, epi yo ap depote yo vini kon sa ba ou, ou pa plante late, ou pa batay kont gang. Nan leta anko se vol ek genye, se neg, se politise kap met pospeyaj pou kase bank. Se neg kap bote chak, e, e, chak semen yon bout sak l'ajan. Dok le ap pimpe yo ba ou kon sa, oman wap pren responsabilite ou. Pase ke, gomate ka prive, populasyon wap leve, lap kole dans sou politisyen, yap manjen nou. Jou gran gwa pike haisyen tout bon, yo ap leve, yo ap kole dans sou politisyen. Mem sou tante de chef la tege, 15 polisyen, 20 polisyen, 60 militek ap sekirizel. Populasyon wap leve, gomate la debake, kaj chak prezident kole dans sou yo manjen, paske li gran goul pa ka rezistan, kol pa ka supporte ankor. Li pa ka supporte, Kounya là, les populations ont pas joué un Gang fin à terre. N'est-ce que l'État fin rationnel, ça l'a fait. C'est sous l'union de ou nou nou e si sa, sa la la collé de l'apmangé. Et ça, ouais, qu'a passé là. Si nous ne prenons pas bonnet, puis vous avez bien-aimés. Kounia là, imaginons, nous toujours mettons tête dans nos positions pour n'a pas passer comme victime. Et si toi ça, dit ça là, c'est vrai parce que les dirigeants n'ont pas pris responsabilité. OK nous toujours prenons prendre pause et, et victime nous ou pas, je domine a maltraités nous. Yopare nous Pour qui ça pour yoter nous Remède nous pour faire qui ça? Remède nous pour qui ça? Pour qui ça ou pral remède nous là? Qui quand on passe sous la tente des nations remède l'autre nation? Quand on va comme ça? Bon, dans la Bible, il dit qu'on va bon, bon, priver la nation à plever contre nation et pour, Vinton, pour un tel remont. Oui, c'est tel pays qui remet nous. Les États-Unis pas. Remède pour faire qui ça? Sou mè mou parè mè tèt ou parè mè sitwany lakay ou parè mè peyi ou lòt di, dirijan ou lòt peyi pral remon remon pou fè ki sa? Pou ki sa lan mou sa? Paske ou sal? Paske peyi ou ple fatra? Paske tout tèt peyi a se korompi anseman ve koripte? Se nèk kap rentrenan bak kabrake e, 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 e responsab bak mèm ke responsab lòt volet ou l'tap jere yo pou jere pos li? Hein? Se pou sal pral remon nan? Pou tèt ukrafi el sese Baf touj wap mete rapode yo Son seri de politis se jounen jodia Ki arive prezident E pi yo pa jam ge suivi ki fet Tout moun di se persekisyon politik E pi yo apviv son peyi Yo touj wap persekute les haisyen Se pou sa ou pral remou nan palan sa mavem Non, sepoun si spon, jwe wal viktim nou. A isye toujou viktim. Ou pa wese Intel ki fen pa ka viv? Ou pa wese Blanc ki pavle pe yage kouran? Ou pa wese Blanc ki fe l'ekol pa ka fonksyonen? Ou pa wese, ou pa wese. Men, ki so fe ou men pou kontre kare moun sa ki debake pou vin foman la? Ou pa jam fanyen nou? Manti. Ou pas la République dominicaine, pas vous nous faire canal. Ou pas la République dominicaine, pas vous faire ceci. Ou pas la République dominicaine, pas vous haïtien, la Kaili. Ou pas vous le faire. Bon, ou pas vous faire. Sauf que qui action posée pour contrer carré l'autre là. La. Imaginons, pendant que vous avez pimpé Haïtien tourné. Pendant que vous avez fermé porte l'hôpital sur Haïtien. E pi nan departement nan de des, si yon, si to a fè aksidan, mè moun skanè pa gen nan l'hôpital la, ki jan de moun nou ye? A <laughs> la trakap ou la veka itè nan pe isi la, mè espere nou kompran, e nou passa l'aksyon freze sebyen eme, paske fok nou chanje situasyon a, pa padè nan ap di oubyen veni nan insolite nou pou jounen jodi a. Ay, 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 oui jodi a, se ma di, oui se vre se travay, mè sa pa apèche nou preti gog nou. Ta fiatè yo pabjwe, yo itilize tout mwen pou yo brek lè rè anpe pa isi a. Ya, ya breti biya yo, yon, yon chantiye ya. Yo ba nan, si yo a itilize tout mwen, mw, gano teknik deg la anpwaye. La tlajisan ba, me yo pap kite le san ke li pap on goje nan bagaye la, yo itilize yon bo a freze se. Kreye tout mwen pou viv, oui, se ekstremement important. Ou ap travaye, me kreye mwen pou viv. Ou kapap suv koman si tra yon retan baye, pi l mette, Keps euh, Tafia, <laughs> sous tête bâton, pour longer Bali. Donc, c'est euh, créer moyen pour nous vivre entre nous. Et non seulement ça tout, créer moyen pour nous retirer la caille, nous pour nous développer le pays. C'est ça qui est extrêmement important. Passez bon la journée, tout le monde.